First, m ta renmen remèsye Movie Lakay ki la, k ap fè bon travay sa a nan Muvico Theater nan West Palm Beach. E m ap salye tout zanmi m yo, tout direktè ke m kolabore avèk yo, gen Lufette F. Valcourt, Katalòg, Mora Junior Etienne, Martine Joseph. Man, se te vrèman yon plezi pou mwen, m wè moun sa yo te vini. Pa, avan moun sa yo tou, nou te wè piblik la, piblik la te vrèman cho e yo renmen movie an. Malgre nou konnen byen, mwen menm m pa janm bay manti, technically nou gen erè pou nou ranje, e sa n ap travay sou sa. Men, moun yo renmen movie an, e story a byen kòmanse, li byen fini. M ap di mèsi pou sipò ke nou ap bay sinema ayisyen an. E pou sa nou te vin wè a, ke nou reyalize, nou peye lajan nou, e pa gaspiye nou gaspiye l. Once ankò, m ap di mèsi a tout moun ki te vin sipòte movie Refleksyon, ki te vin sipòte Tima, ki te vin sipòte Uberman Saint-Il. Se te vrèman, pou mwen, se vrèman, se te yon gran plezi. M ap di nou mèsi, mèsi, mil mèsi. E ankò, Lifèt F. Valcourt, C4L, nou konnen m travay ak misye. Se te yon gran chans pou mwen, aswè a pou l te la avèk mwen. Mwen menm pèsonèlman, m ap mande l pou l di de mo de sa l wè, de sa l panse. Bon, nòmalman, e s on trè bèl reyalizasyon. M kapab di, alò, ou konnen, ti pwoblèm teknik lan, nou genyen li, ou wè sa m di w lan, nou tout, ou konnen. Nou pa gen moun ki pafè, ou wè sa m di w lan, n ap toujou jwenn li. M te pale avèk direktè a tou, m di l egzakteman sa ke m wè, ou konprann. E m panse sa ki enpòtan an, istwa a byen trete, ou konprann. So far so good, fè travay epi tout aktè, aktris yo fè sa yo gen pou yo fè, ou konprann. Hey, pa gen moun ki pafè nan milye sa. Il sifi ke ou bay, I mean, nan tout depatman yo, ou fon, kòman m te ka di sa, ou fè mwayèn ou, ou wè sa m di w lan? Yeah, respekte touch teknik yo, ou konprann. Lò m panse, hey, nou bezwen jan de ti pwojè sa yo pou milye a avanse, man. Nou bezwen sa. Direktè, mèsi. Zero fot. M kontan, man. M kontan, m te la tou. Se yon plezi m wè Movie Lakay, Zero Fot. Kontinye sipòte movie ayisyen. M ap vin sou nou, wi. M ap vin sou nou. M ap travay. Zero fot. Nou sot tande Lifèt F. Valcourt, kòlèg mwen, zanmi mwen, frè mwen, ki sot pale on the behalf of the movie Refleksyon, e m ap di l mèsi pou pawòl sa yo l bay la. Epi e konsa m ap kite nou, once again mèsi. Movie Lakay, avè w m ap mache. Bon, premyèman, youn nan bagay ke mwen menm toujou konsène de li menm, nan sans mwen, pou mwen menm m t ap satisfè deja, men sa ke m te bezwen wè, m te bezwen wè kisa piblik lan li menm, kòman yo santi yo. Donk nou kapab jwenn tout moun ki ap soti, sa y ap mande nou pou nou met movie a nan DVD pou yo menm, pou yo kapab al gade movie a lakay yo ankò. Si tèlman yo kontan. E m kwè se sa ki plis enpòtan paske nou vle lè ke nou met yon pwodui deyò, pou moun yo kontan, pou moun yo enjoy yo, paske se pou moun yo ke n ap travay. Donk aswè a nou kapab wè moun yo debake an foul, yon pakèt moun vini, donk m pa t menm panse si tout moun sa yo t ap vini. E sa ki enpòtan, nou wè tout moun yo satisfè, e depi pòt, depi nou fini, nou fin ouvè pòt la, tout sa nou wè moun yo ap di, yo kontan de fim nan, e yo bezwen pou fim nan nan DVD. Donk m vrèman satisfè de sa. Bon, donk n ap ankouraje tout moun yo, moun ki poko wè movie a, nou gen pou n pase l plizyè lòt kote ankò, epi pou yo wè movie a. E lè movie a, Refleksyon, lè l soti, pou moun yo al achte l nan DVD pou yo achte orijinal la. Bon, nou gen lòt pwojè ki gen pou vini, men n ap gentan fè nou konnen. Paske nou gon lòt pwojè, nou jis kapab ba nou non an, an atandan, ki rele Chérie, je suis désolé, e ke nou gen pou nou vin avè l, men n ap poze yon ti moman, sa pran kèlke mwa avan ke nou vin avèk pwodui sa a. Oh, andedan te chaje moun. M te vrèman satisfè, m te vrèman kontan sipò tout moun yo ki te vin la pou vin gade movie a. Karaktè mwen, m jwe Magdali. Magdali se te jèn fi ki te marye avèk Toma epi ki te gen pwoblèm nan maryaj la, maryaj la te manke womans. Epi Magdali vin twouve li l ale yon lòt kote, men li pa t fin twò bon pou li. Sa k vin rive, l ap kouri pou lapli, l tonbe nan rivyè. Men kanmenm mwen panse mesaj la nou te bezwen pase a, mesaj la pase. Te gen anpil leson nan tout fim nan, tout tan w ap gade li w ap jwenn yon leson, m kwè mesaj la pase. Pou le moman m ap filme yon fim ansanm avèk Benedict Lamartine, Forgiveness Number 2. So look out for it. Oh my God, movie an te vrèman bèl, m renmen l, tout bagay yo vrèman anfòm. Mwen felisite frè Tima anpil, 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 anpil. M ap mande Bondye pou Bondye toujou kenbe l, paske nou, mwen menm pèsonèlman, nan fason lavi mwen, m tire anpil leson nan movie an, paske movie an bay anpil bagay de sa k deyò an, de yon moun ki nan lemond, kòman w ap viv avèk yon moun ki anndan. Men m kontan, m ta swete yo kontinye konsa pou Bondye toujou gade l, toujou pwoteje l, pou l kontinye movie an, espesyalman Toma, oh my God, Toma fè bri anpil, E m renmen sa poze kote nan fim nan l vin montre w li chanje vi l pou l ka gon vi ki meyè. M apresye sa anpil e m swete pa dènye movie yo fè pou yo kontinye toujou. Bon, an reyalite m panse ke dan lansanb se yon trè bon travay. E mwen rann mwen kont ke fason ke mesye yo jwe movie a, yo, ou ta kapab di, y ap chanje kèk bagay nan fason ke nou menm Ayisyen, donk nou fè movie yo. Donk m panse ke kòm yon travay de premyè fwa ke li fè sòti yon movie, dan lansanm m panse ke se vrèman enteresan, se vrèman byen. Pou mwen menm m panse movie an li vrèman enteresan, li gen anpil leson ladan l, m aprann anpil aswè a de movie sa. M swete ke frè Tima toujou kontinye fè plis panse toujou pou l vini avè plis bagay pou nou kòm kretyen, pou nou toujou rete, pou nou konnen lè nou nan Bondye pou nou tann, lè nou tann li bon anpil e nou tann Bondye. M vrèman apresye movie an, m swete frè Tima siksè, m swete ke movie sa pote anpil siksè nan fanmi tou ki gen anpil tout moun ki gen pwoblèm nan fwaye yo, m swete ke yo gade movie sa epi pou Bondye kapab ede yo pou yo konn aprann pou yo tann epi pou yo pa janm neglije chache èd lè yo bezwen èd. Merci beaucoup. Mwen santi m kontan de movie an paske yo fè bon travay. Mwen ta swete pou frè Tima kontinye travay sa lap fè a. Kontan de movie a. Se yon bagay nou pat panse te ka reyalize. Li se yon vrèman yon gran plèzi. Leson ke m tire ladann se de Toma. M ap gade leson Toma ansanm avèk madanm ni. Kòman sa te fini aprè Toma te fin reyalize, li te reyalize sa ki bon nan lavi l lan. Oh sa se yon vrèman movie, movie sa li vrèman fè m pa konnen kòman m te ka eksplike kòman jan movie a bon. M swete frè Tima siksè pou li kontinye e n ap priye pou frè Tima pou Bondye toujou ede li pou l kapab reyisi ansanm avèk tout atis li yo. Daprè mwen pou movie an mwen wè ke se yon bèl movie ke l ye epi li gen anpil leson tou yon moun ka aprann paske li tankou se kòmsi yon istwa vrè li ye epi sitou li gen anpil bagay de pawòl Bondye ki pale ladan li ki fè ke anpil moun ka pran anpil leson ladan li. Mwen swete ke se pa premyè movie ke frè Tima ap fè e ke l ap kontinye paske premyè lan gentan se yon bòn reyisit li ye so m espere ke li travay ansanm avèk lòt atis yo e ke sitou nan kilti ayisyèn nou an so pou movie an avanse pou pli devan epi pou li jwenn siksè e ke Bondye pwoteje l tou nan travay ke l ap fè an. Mèsi.